Nan endistri dèza, nou jwenn pwodiktè mizik, chantè, otè mizik, mizisyen, rapè, moun sa yo ke yo jis rele atis. Atis sa yo, mwen prefere rele yo lejann, paske yo konkeri endistri mizikal la. E atis sa yo fè de bagay ki trè enteresan, kote yo ede lòt atis fè anpil siksè lè yo featuring ak atis sa yo. Nan videyo jodi a, nou pral pale w de 10 atis ki pi rich nan mond lan. Kote atis sa yo tèlman gen lajan, yo ka mennen nenpòt vi de liks ke yo ta vle. E sa ki enteresan ankò, se anpil mak ki siyen ak atis sa yo, sa ki trè rantab kote atis yo fè pwomosyon pou mak yo epi yo touche anpil lajan pou sa. Ann pati! Nimewo 10 lan se Coldplay. Coldplay se yon gwoup de rock ki baze o Wayòm Ini, ki te fonde an 1996, se te youn nan pi gran gwoup de tou lè tan. E gwoup sa Coldplay ki resevwa anpil rekonpans, don 8 Brit Awards nan kategori meyè gwoup britanik, 5 MTV Music Awards, 3 World Music Awards e 4 Billboard Music Awards e 7 Grammy Awards. Kote fòtin gwoup sa ki estime a 475 milyon de dola. E an nevyèm pozisyon nou jwenn Sir Elton John. Sir Elton John ki se yon konpozitè mizik, yon piyanist, otè chanson, e li menm ki se yon aktè tou. Li menm ki fè pati de mizisyen ki pi popilè an Grand Bretay e atravè lemond. Kote li se dezyèm atis ki pi rich o Wayòm Ini avèk yon fòtin ki estime a 500 milyon de dola. E pandan 40 lane li kòm mizisyen, efò li yo fè ke l gen yon rekonesans mondyal, kote li ranpòte 6 pri Grammy, yon pri Tony e 4 pri Brit. Kòm anpil lòt atis, Sir Elton se yon filantwòp, kote li ede anpil moun defavorize avèk de pwojè atistik. An uityèm pozisyon nou jwenn Emilio Estefan. Emilio ki gen rasin li a Kiba, menm si l se yon mizisyen e pwodiktè de nasyonalite amerikèn. Emilio fè lajan l avèk yon karyè pwospè nan fim e lèzemisyon de televizyon, nan pwodiksyon mizik e nan mizik d'une manière générale. Pandan karyè l, an 2002, Prezidan George Bush te nome Emilio au Comité des Arts et des Sciences Humaines, kote Emilio te reyalize anpil evenman miziko a la Mezon Blanch. Travay Emilio ki mondyalman rekoni, kote li resevwa plizyè pri, notamman le Prix de Samy, kote yo rekonpanse l pou tout reyalizasyon l yo, e Prix de l'auteur de l'année, Producteur de l'année, e Vedette du Hollywood Walk of Fame. E fòtin Emilio Estefan ki estime ak 500 milyon de dola. An setyèm pozisyon nou jwenn Dr. Dre. Dr. Dre ki se yon rapè, pwodiktè mizik e osi yon envestisè ameriken. Li te kòmanse karyè l dan lèzane 80, kote l te entegre hip hop NWA, e an 1992 li te lage l an solo, kote li te sòti albòm li The Chronic ki te fè anpil siksè. Li te vin youn nan atis ameriken ki te plis popilè alepòk. Li menm ki ede anpil lòt atis, des atis kòm 50 Cent, Eminem. Pandan karyè l, li resevwa anpil rekonpans, 6 Grammy Awards, Pri BET Hip Hop an 2014 e 2015, e Pri Echo pou le meilleur artiste hip hop an 2016, e fòtin li ki estime ak 770 milyon de dola. An sizyèm pozisyon nou jwenn Madonna. Madonna ki se yon otè, konpozitè e yon fanm dafè. Li se yon chantez e yon aktris, li menm ke yo konsidere kòm etan la reine de la pop. Madonna se katriyèm atis mizikal la pli vendue au monde. An 2020, fòtin Madonna ki estime a 850 milyon de dola. Madonna ki se yon fanm ki travay trè di nan endistri an pou vin youn nan atis ki pi rich nan mond lan nan 21èm syèk lan. Madonna ki ranpòte plizyè pri, tankou le prix Gaillard Media Award de l'Avocat du Changement en 2019 et le prix Billboard de l'année en 2016. An senkyèm pozisyon nou jwenn Herb Alpert. Herb Alpert ki fèt e grandi a Los Angeles, an Kalifòni. Herb se yon mizisyen e direktè danrejistreman. E li menm ki lye ak gwoup trè koni sa ki se Herb Alpert TJB. Li menm ki reyalize anpil bèl bagay nan endistri mizik lan. Sa ki fè li resevwa anpil bèl rekonpans, kòm 9 Grammy Awards, yon meday nasyonal dèza di prezidan ameriken Barack Obama. Mizik li e talan l fè l se youn nan mizisyen ki pi rich de tou lè tan, kote fòtin li ki estime ak 850 milyon de dola. An katriyèm pozisyon, nou jwenn P. Diddy. P. Diddy ki se yon rapè, aktè e òm dafè, e li se osi yon otè de chanson. P. Diddy ki parèt nan plizyè fim, tankou Un raisin au soleil an 2008, Draft Day an 2014, Can't Stop Won't Stop, The Bad Boy Story an 2017, li menm ki resevwa anpil rekonpans, tankou 3 pri Grammy Awards, 4 pri BET, 2 pri Video MTV e 2 pri Billboard. E fòtin atis lan ki estime a 885 milyon de dola. An twazyèm pozisyon nou jwenn Jay-Z. Jay-Z se yon atis hip-hop, yon òm dafè e yon envestisè e li se osi mari Beyoncé. Jay-Z ki fèt an 1961, jodi a ki se youn nan atis ki pi rich Ozetazini e atravè lemond. Kote fòtin Jay-Z yo ki sitou sòti alèd de envestisman ke l fè dan lè liy de vètman, lè bwason gazez, lè bwason alkolize e dè rezo de televizyon. Li menm ki gen 14 albòm kote tout atenn le sommet du Billboard. E kòm rekonpans, Jay-Z ki resevwa 21 Grammy Awards. E fòtin Jay-Z ki estime a yon milya de dola. An dezyèm pozisyon nou jwenn Andrew Webber. Andrew Webber se yon konpozitè de teyat. Li fè fòtin li sitou lè l konpoze 13 komedi mizikal. E pandan karyè l, li menm ki resevwa plizyè rekonpans, tankou 3 pri Grammy Awards, yon Oscar, 7 Olivier Awards e 14 pri Ivor Novello. Li te egalman resevwa la prestigieuse étoile du Hollywood Walk of Fame. Li se dezyèm atis ki pi rich nan mond lan avèk yon fòtin ki estime ak 1,2 milya de dola. An premyè pozisyon nou jwenn Sir James Paul. Sir James Paul ki fèt an Angletè, li se yon chantè, milti-enstrimantrist, konpozitè e otè de chanson. Kote li gen yon chanson ke l ekri ki se Yesterday. Yesterday c'est la chanson la plus protégée de l'histoire de l'humanité. Li menm pandan karyè l ki resevwa plizyè rekonpans tankou 21 Grammy Awards. James Paul ki gen non l ekri dans le livre Guinness des records comme étant le compositeur et interprète le plus honoré de la musique. Vwala, se te donk 10 atis ki pi rich nan mond lan. Pa bliye pataje videyo a e like paj lan, abòne avè n si w poko fè sa. Non pa m se Mardochée Tisma, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.